Ayiti ensekirite, Nasyonzini mete 3 lòt gang sou lis nwa li pou zak grav yo komèt kont timoun. Sa ki fè kantite gwoup ame ayisyen ki sou lis sa a monte a 4. Lòt dosye k ap fè pale anpil se arestasyon tiktokè Big Boss de Petyonvil aprè yon videyo yon chèf gang te pibliye sou rezo sosyal yo ki pote 2 akizasyon grav kont tiktokè a ki twouve l kouwè l ye la nan kare dcpj. Paralèlman, Pakè Pòtoprens konvoke ansyen senatè Moïse Jean Charles aprè deklarasyon li te fè sou mobilizasyon ak zak dechoukay kont gouvènman an. Toujou kesyon jistis, Serge Edouard se non yon avoka lapolis ap chèche aprè plent ki te depoze kont li pou move pratik. Nan foutbòl, Federasyon Ayisyèn lan mete fen nan kolaborasyon li ak seleksyonè ekip nasyonal la, Sébastien Migné, aprè tout 2 pati yo te rive jwenn yon antant amikal. Yon lòt bò, Espay foure pye l nan tchaka Lafrans aprè l fin elimine ble yo 2 a 0 ki koyenside ak jou fèt nasyonal fransè yo epi pran tikè pou grann final koup di mond fifa 2026 a. Se ansanm de pwen sa yo ki make aktyalite a nou pral devlope pou ou sou Manman Pemba Machann Zen Ayiti. Men avan sa li enpòtan pou nou ankouraje chak grenn nan nou k ap gade e tande emisyon sa abone yon fason pou kapab ede n grandi fanmi sa ok nou retounen donk nou retounen pou de bon mezanmi m te ap fè monte desann m te an vakans gen kèk bagay pou m te regle antouka e se sa ki fè ke nou te pran ti poz sa men dezòmè nou tounen e pou moun ki enterese pou wè vlog ke nou te fè pandan nou te an deplasman dayè m te an Ayiti tout wikenn sa la m te an Ayiti. E nou kapab al gade vlog kote m te fè nan yon avyon mezanmi. Antouka kesyon e avyon an Ayiti, moun k ap pran avyon an Ayiti sitou e aprè ke Etazini te fin mete restriksyon pou ke yon seri de konpayi ayeryèn rantre an Ayiti, se sèlman e Sunrise avèk yon lòt konpayi ki la, yonn ou de lòt konpayi, men se Sunrise ki domine mache a. M te monte yon avyon Sunrise sòti Santiago, Kap Ayisyen pou rantre e Santiago, mezanmi, m te vrèman sezi sa ke m te wè a. Nou kapab al gade kòman eksperyans lan te ye sou chanèl Don Samy MZH la. M ap mete link lan nan kòmantè la. Se vrèman enteresan, mezanmi. Donk, ou menm ki panse pran avyon sòti Kap Ayisyen pou ale Santiago sou prese e tikè a te anviwon 400 dola, anhan, anviwon 400 dola si m pa twonpe m. Paske gen youn ki te monte 350 dola, lè w klike l pa ka ale. Mwen kwè se lè w peye taks li nan 400 konbyen dola, si m, wi se sa. Antouka al gade eksperyans lan, mwen m ap mete link lan nan premye kòmantè la, al gade pou nou ka wè. Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Brik chaje pa kanpe nan rantre dirèkteman nan sa ki gen pou wè avèk foutbòl, kote Federasyon Ayisyèn Foutbòl la mete fen nan kolaborasyon li ak seleksyon nasyonal la, Sébastien Migné, aprè tout 2 pati yo rive jwenn yon antant amikal. Nan kominike ofisyèl li pibliye madi 14 jiyè 2026 la, Federasyon Ayisyèn Foutbòl la anonse li rive jwenn yon antant ak seleksyonè nasyonal la, Sébastien Migné, pou mete fen nan kolaborasyon yo sou baz yon antant mityèl ak amikal. Nan menm kominike a, federasyon an salye pwofesyonalis, angajman ak devouman teknisyen fransè a te mete, donk te demontre pandan tout manda li nan tèt ekip nasyonal mesye FHF la fè konnen youn nan pi gwo mak Sébastien Migné kite dèyè li se kalifikasyon istorik Ayiti nan Koup di Mond fifa 2026 la, yon gwo reyalizasyon ki te pèmèt peyi a retounen nan pi gwo konpetisyon foutbòl mondyal la 52 lane aprè premye patisipasyon li. Federasyon an fè konnen desizyon sa a pran nan yon lespri respè mityèl ak dyalòg pou pèmèt chak pati kontinye chemen pa yo avèk plis serenite. Pou fini, Federasyon Ayisyèn Foutbòl la remèsye Sébastien Migné pou kontribisyon l nan devlopman foutbòl ayisyen an epi l swete l anpil siksè pou rès karyè pwofesyonèl li. Li fè konnen tou li pral kontinye ak menm anbisyon an, travay estriktirasyon ak pwofesyonalizasyon foutbòl ayisyen an pou konsolide pwogrè ki deja fèt yo epi kontinye fè foutbòl la avanse nan enterè tout aktè ki ladan l yo. Tou kesyon foutbòl, sèt fwa si se nan sa ki gen pou wè avèk mondyal 2026 la puiske Espay foure pye l nan tchaka Lafrans aprè l fin elimine Ble yo 2 a 0 ki koyenside ak jou fèt nasyonal fransè yo epi pran tikè pou grad final koup di mond 2026 la. Sa ki te sipoze yon gwo jou fèt pou pèp fransè a tounen yon gwo desepsyon nan menm dat 14 jiyè a kote Lafrans t ap selebre fèt nasyonal li, seleksyon Espay la bat Ble yo 2 a 0 nan demi final koup di mond fifa 2026 a pou mete fen nan rèv Kylian Mbappé ak koyekipye li yo. Depi premye mitan an, Espay te montre li te vin chache viktwa. Mikel Oyarzabal te louvri skò la sou penalite nan 22 zièm minit aprè yon fot Lucas Di sou Lamine Yamal. Aprè poz la, Pedro Porro make dezyèm gòl la nan 58 èm minit pou mete Espay tèt frèt sou wout final la. E malgre Didier Deschamps te fè plizyè chanjman, epi Mbappé, Dembélé ak Michael Olise te eseye relanse ekip la, atak fransè a pa t rive jwenn okenn solisyon douvan yon defans espanyòl ki te byen plase pandan tout rankont lan. Defèt sa a pa sèlman retire Lafrans nan mondyal la, li mete fen tou nan espwa ble yo pou yo te jwe yon twazyèm final koup dimond youn dèyè lòt pandan li make twazyèm fwa konsekitif Espay elimine Lafrans nan demi final yon gwo konpetisyon entènasyonal. Pou kouwè li la, La Roja pran wout grann final la kote l pral eseye ajoute yon nouvo tit nan palmarès li pandan Lafrans kite konpetisyon an ak yon gwo desepsyon nan yon jou 14 jiyè pèp franse a pap janm bliye donk dat sa Lafrans malerezman ki pa eksplwate dat istorik li menm jan Ayiti te fè l 18 novanm 2025 la donk Mbappé ki fè sezon blanch keseswa avèk klèb keseswa avèk seleksyon. Ayiti ensekirite, Nasyonzini mete 3 lòt gang sou lis nwa li pou zak grav yo komèt kont timoun, sa ki fè kantite gwoup ame ayisyen ki sou lis sa a monte a 4. Nan yon deklarasyon ansanm yo pibliye lendi 13 jiyè 2026 la ke jounal Le Nouvelliste rapòte, Biwo Entegre Nasyonzini an Ayiti ak UNICEF anonse Gran Grif kraze baryè ak 400 vòlò. 400 mawozo antre ofisyèlman sou lis nwa Sekretè Jeneral Nasyonzini an pou vyolasyon grav kont timoun nan kad konfli ame yo. 3 gwoup sa yo vin ajoute sou koalisyon Viv Ansanm ki te deja sou menm lis sa depi ane anwo yo. Daprè BINUH ak UNICEF, desizyon sa se yon fason pou ranfòse efò entènasyonal yo pou fè tout moun ki komèt zak grav kont timoun yo rann kont douvan lajistis. Rapò Nasyonzini an montre yon sitiyasyon ki trè grav pou timoun ann Ayiti. Pandan ane 2025, Nasyonzini verifye 2088 vyolasyon grav ki te afekte 1661 timoun. Pami zak sa yo, gen 892 timoun ki te rekrite oswa fòse rantre nan gwoup ame, san konte asasina, mitilasyon, vyòl, kidnapin, atak kont lekòl ak lopital ansanm ak blokaj èd imanitè. BINUH ak UNICEF mande tout gwoup ame ki sou lis sa pou yo sispann tousuit rekrite timoun, mete fen nan tout lòt vyolasyon kont yo, epi kolabore pou pèmèt timoun ki anba kontwòl yo jwenn liberasyon yo san vyolans. 2 òganizasyon yo raple tou, timoun ki asosye avèk gang yo dwe konsidere an premye kòm viktim, epi yo dwe jwenn pwoteksyon, sipò sikolojik, edikasyon ak pwogram reyentegrasyon pou ede yo retounen nan lavi nòmal yo. An menm tan, BINUH ak UNICEF salye efò gouvènman ayisyen an pou ranfòse pwoteksyon timoun yo, pandan yo ankouraje otorite yo kontinye mete kesyon pwoteksyon timoun nan kòm youn nan pi gwo priyorite nan tout pwogram dezameman ak reyentegrasyon yo. PNH arete tiktokè Big Boss de Petyonvil aprè yon videyo yon chèf gang te pibliye sou rezo sosyal yo. Tiktokè ayisyen Willio Milien ki plis konnen sou non Big Boss de Petyonvil te jwenn arestasyon li dimanch 12 jiyè 2026 la pandan yon operasyon Polis Nasyonal Dayiti, PNH, te mennen nan otèl El Rancho nan Petyonvil. Daprè premye eleman enfòmasyon yo, arestasyon an rive kèk jou aprè yon videyo chèf gang Didi ki bay tèt li non Izo 2 k ap opere nan zòn Kenskòf te mete sou rezo sosyal yo. Nan videyo sa, Didi lanse plizyè akizasyon kont tiktokè a. Li pretann Willio ta menm konn founi gwoup gang sila de enfòmasyon sansib kòm entèn yo, ta gen kontak ak gang lan, achte bal pou yo, etc. Epi li pibliye yon anrejistreman telefonik li prezante kòm yon konvèsasyon ak tiktokè a kòm prèv de akizasyon yo. Pou kwè li la, PNH poko piblikman konfime okenn akizasyon sa yo, men dosye a deja nan men Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, kote anketè yo ap kwizine Wilio Milien, egzamine anrejistreman yo ansanm ak tout lòt eleman ki disponib yo pou verifye si gen prèv ki montre li nan konfyozo ak gwoup ame yo. Jiskaprezan, dcpj poko anonse okenn chaj ofisyèl kont tiktokè a, epi ankèt la kontinye pou fè limyè sou dosye a. Pakè Pòtoprens konvoke ansyen senatè Jean Charles Moïse aprè deklarasyon li te fè sou mobilizasyon ak zak dechoukay kont gouvènman an. Nan yon lèt li voye bay ansyen senatè Jean Charles Moïse, Pakè Pòtoprens mande l prezante devan komisè gouvènman an jedi 16 jiyè 2026 la a 10 è nan maten pou bay eksplikasyon sou deklarasyon li te fè 12 jiyè pase a pandan yon rasanbleman pati politik Pitit Desalin te òganize nan Kap Ayisyen, jan ke n ap gade la, se konsa Moïse Jean Charles an penpan. Nou pral pèmèt ou tande tout deklarasyon an dan lentegralite nan fen emisyon an. Donk, pandan aktivite sa a, Moïse Jean Charles te anonse aprè koup di mond fifa 2026 la, li gen entansyon lanse yon seri mobilizasyon atravè peyi a. Li te pale de sa li rele dechoukay ak ensandi nan objektif pou fòse Premye minis Alix Fils-Aimé kite pouvwa a. Pou kwè li la, Pakè Pòtoprens pa bay okenn lòt detay sou dosye a ni sou mezi legal ki ta ka pran aprè odyans sa a. Jean Charles Moïse poko reyaji donk piblikman aparaman sou konvokasyon an. Serge Edouard se non yon avoka lapolis ap chèche aprè plent ki te depoze kont li pou move pratik. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn Machann Zen Ayiti, polis ak jij depè te rive sou plas pou egzekite yon mezi legal kont avoka Serge Edouard nan moman kote l te kase randevou ak yon kliyan pou resevwa frè onorè li, kidonk lajan travay li ta swadizan gen pou l fè pou yon kliyan pandan kliyan an te prezan avoka a li menm e te sanble nan yon machin, te gen yon lòt moun nan machin lan ki desann anban lè lapolis debake ak jij depè, yo wè machin, yo ap chèche avoka, yo pa wè avoka, gen de tèz ki evoke kòmkwa li ta disparèt, èske se vre li disparèt piske yo jwenn efè l, vès li, soulye l nan machin nan, men yo pa wè avoka, èske se yon piwèt avoka a fè e ke yo pa gentan wè kote l e lage pye l ki fè gen de moun ki menm panse ke se disparèt li ta disparèt, antouka ou menm w a va di kisa w panse e fòk nou di w selon deklarasyon kliyan an Serge Edouard te resevwa 15 mil dola ameriken nan men li pou yon tranzaksyon ki gen rapò ak 15 santyèm tè nan zòn Kalbasye. Donk avoka a ki pran lajan nan men dam nan men li pa janm ba l sèvis antouka dosye a rive douvan lajistis. Donk ann al pèmèt ou tande yon repòtaj avèk korespondan nou ki te sou plas. Avoka Serge Edouard se non avoka sa ki disparèt nan machin sa toutfwa ke lapolis ak jij depè te gentan sou plas pou kapab arete avoka sa pa rapò avèk zak malonèt ke li menm lap komèt nan kominote a. Pede pran kòb nan men moun, di yo lap vann yo tè ak machin. Avoka sa ki se Serge Edouard, li menm li annafè avèk yon gwoup fanmi kote ke li pran 15 mil dola ameriken nan men fanmi sa pou kapab ba li 15 santyèm tè ak 1000 dola pa santyèm ki sitiye l nan Savann Wès, lokalite Kalbasye. Avoka a, li menm, l ap pede bay fanmi an manti, di yo papye a se bon papye. Poutan, pandan fanmi yo, yo menm, yo pral fè sòl kay pou yo kapab bati sou tè a, mèt tè a li menm vini, li mete yo deyò, li fè yo konnen ke tè a pa pou mèt Serge Edouard. La nou kapab remake se lapolis avèk jij depè k ap fouye machin sa. Ann di. Se soulye avèk rad avèk pyès yo jwenn anndan machin nan. Se mèt Serge Edouard ki te sou machin nan, toutfwa ke li gen yon kòb li ta pral pran nan men yon kliyan. Poutan, se fanmi moun yo ki te ranje plan konsa ansanm avèk lapolis avèk jij depè pou yo te kapab arete mèt Serge pou zak ke li menm l ap fè. Ann di, fanmi an fè konnen se pa sèlman kòb sa yo sèlman Serge li menm li pran e gen lòt bagay ankò li menm li pran. Ann al gade e tande pou plis detay kòman fanmi an li menm li t ap pale devan kamera Machann Zen Ayiti. Li pa gen tè, bwa sa, yo resi kenbe l. Menm lè li pa anndan machin nan disparèt, men yo pran l. Paske li chita, li pa gen tè, mache vann tè 15 mil, 4 mil, 5 mil, 10 mil, se sa sèlman l fè ki achte byè kredi pou l bwè. Wi, lè fini li dwe m 30 byè a 50 dola toujou. Li dwe 15 mil dola meriken? Wi, plis 30 byè. Li, n achte yon tè nan men l, li di tè a e pou li, epoutan tè a e pa li, e pa pou li li, epitou li gen notè prive pa l, notè k anba a, m bliye, kòman yo rele notè a? Notè Dò. Depi kilè w te achte tè sa nan men l? Sa fè 1 an wi. Men l pa janm ba w. Li bay tout papye, li mennen l ka notè Dò. Tout bagay. Wi. Yon avoka Miragwàn, li te pwofesè, li te tout bagay. Nèg an savo, Matiren l ye. Serge Edouard, Vitner Serge Edouard. Nèg an savo, men an savo a se yon kote k rele Matiren. Li te anfan tè an savo sou pè Èkil. Li fè tout klas li nan lise Bwa Tonè de Lansavo, epi lekòl nasyonal direktè Raymond Dabrésil. Se la l te ye. Sa se machin li yo, Wi. Wi. Epi l te pwofesè lekòl nasyonal Kawouch la. Èske se nou ki fè yo remoke machin nan? Non, se jou lapolis te kanpe machin nan. Lè lapolis wè l yo kanpe machin nan, sa vle di se dwa lapolis pou l mande fè fouy. Chofè a k te sou li a ansanm avèk misye. Chofè a kouri, li kouri devan lapolis, lapolis kouri dèyè l. Se paske lapolis pa t vle tire sou machin nan k fè l pa t tire. Yo al antre l nan yon koridò. Lè sa pa t gen remokè pou te remoke machin nan. Kote l te al antre l la. Kounye a la, se yon filati yo fè, l al antre, nou konnen se nèg ki renmen lajan. Yo al ba l yon dosye, li vin touche kòb la la. Pou l te fè yon manda pou yon moun. Li antann a moun nan 3000 dola moun nan ap ba li, 15 mil goud pou l vin pran nan men moun nan, pou l ka al fè yon manda sèlman pou moun nan. Epi li vin chache lajan yo tou pran l la. M pa konn si se disparèt li voye vin chache lajan oubyen li vini pase pou jan l desann moun ki vin chache lajan an, moun nan desann sou pòt pa lòt bò ki pa gen volan. Sa vle di te gen yon moun ki te sou volan. Li pran 15 mil dola meriken nan men nou pou tè a, èske nou pa pote komisè gouvèneman an plent pou li? Nou pote komisè a plent, nou te voye yon manda ba li. E li parèt, li pa parèt, li mawon. Kounye a komisè gouvènman fè yon manda damne pou li. Se pa sèl nou menm non, plizyè moun li annafè avè l konsa. Nèg achte tè, li pa, li, nèg vann moun tè, pran lajan nan men moun, ou pa konn anyen. Ou pa wè anyen. Sa vle di ke. Gon lòt moun li fè travay sa, li pran yon ti machin nan men moun nan, pou l ba l 2 santyèm tè, kote ou pa janm wè tè, moun nan pa menm, bon moun nan menm apante l pa apante tè ba moun nan. Ok, tè li vann nou an, lè nou moute sou li n al fè konstriksyon, mèt tè a kisa l di nou? Mèt tè a vin a papye l, lè nou fin fè, n al fè fondasyon, mèt tè a vin a papye l, li di e pou li. Kounye a li met koze sele sou konstriksyon an. Nan ki zòn li te achte tè a? Kalbasye. Nan zòn Kalbasye. Wi, kounye a vrèman mèt tè a di, bon kòm nou gentan mete wòch, Nou mete wòch, nou gentan achte 3 kamyon wòch, 3 kamyon sab. Nou achte yon, nou achte yon chato dlo. Nou gentan fouye fondasyon pou nou, pou nou, pou nou al, pou nou konstwi. Epi mèt tè a di, li vin kote. Kounye a mèt tè a di pa gen pwoblèm, misye ap vin kote l, l ap negosye pou l reban nou tè a. Paske nou gentan fè tout depans. Misye pa vle negosye a mèt tè a. Li pito chwazi mawon olye l negosye a mèt tè a. Kisa l di nou menm? Nou pa pale avè l? Li chwazi mawon olye l negosye avèk mèt tè a. Li chwazi mawon olye l negosye avèk mèt tè a. Olye l negosye avèk mèt tè a. Men kòm yon moun ki vann nou tè, nou menm nou se kliyan, èske nou pa janm pale avèk misye pou nou konnen èske l ap ba nou lajan an oubyen kisa l ap fè? Nou fè menm 6 mwa nan negosyasyon avè l. Nou negosye avè l, anyen pa janm mache. Finalman, nou gentan nou gen siman. Se wè, fòk jij de pè fè konsta pou wè valè siman. Nou gen 100 sak siman atè. 2 tòn fè ki atè. Bagay jij de pè wè. Men sa nou mande la. E tè m pou m jwenn. M pa gen anyen m mande non. Se tè m pou m jwenn. Paske moun vrèman mèt tè a, li pa gen pwoblèm. Paske l wè m te fè tout depans sa. Li dakò pou vann tè a, men se pou misye vin antann avè l. Sa li fè pou misye ba l kòb, se pa misye te nan men mesye a. Tè sa konbyen santyèm li ye? 15 santyèm tè, 15 mil dola meriken. Konbyen tan sa genyen? 1000 dola meriken santyèm. Konbyen tan sa genyen? Konbyen tan sa genyen la deyò? Nou achte tè a nan men l depi 2023. Depi 2023? N achte tè a, men nou pa t ko fè entèvansyon, nou pa t ko mete fè konstriksyon. Men depi 2023, si se yon avoka li ye, l ap moute desann nan pakè a, ki sa k koz komisè gouvèneman pa t janm arete l pou nou? Nou pa t ko janm bay manda paske l te di l ap negosye ak mèt tè a pou l te ban n tè a. Kounye a nou rete tann li pou l negosye avèk vrèman mèt tè a. Egal li pa janm negosye, nou menm lajan n deyò, sa k siman atè ap di. Non. Men machin sa nou wè gen rad anndan l, èske pandan misye te nan machin nan nou menm nou pa t prezan pou nou te wè l? Nou te nan machin, lòt jou lè li te fè bay la nou te nan machin nou te fè filati sou li a. Kounye a la, li di yon moun se nan kòf la l te ye, nou pa t, jij de pè pa t trouve kòf la. Sa vle di ke nou fè filati sou li, l al kache nan kòf la? Wi, li ka, kousen l kage, kousen l gen travès pa genyen. Jij la pa t fè, pa t ouvri pòt dèyè. Men jodi a la, jodi a majistra li ouvri pòt la. Men li te an kontak avèk moun nan ki t ap ba l lajan an. Li te pale avè l. Se lè l rive, lè yo rive la, li bay, yo bay yon pòt ki pa gen volan, moun nan desann, l al kote moun nan. Èske li wè lè misye desann machin nan? M te deplase, m pa konnen. M te deplase. Men se moun ki t ap ba l lajan ki te wè l nan machin nan. Sa vle di a fè 2 fwa nou pati dèyè l? 2 fwa nou pati dèyè avoka sa? 2 fwa, sa fè 2 fwa. Non bon. Li tèlman, li tèlman li kouri, lapolis sa, e paske lapolis pa t vle tire, pa t vle tire sou machin nan. Lapolis pa ka kanpe, ou pa kanpe. Depi lè al nan kontravansyon ak machin, e machin nan nan kontravansyon ak lapolis, wi. Men kòman w konsidere aksyon sa avoka sa fè la la? Pou mwen se yon gwo, yon aksyon kriminèl, e se pa sèl mwen menm, li kenbe men anpil moun. Anpil moun, li e pa de manda l pa genyen la, al nan pakè al mande pou, al mande enfòmasyon. Li gen anpil manda damne dèyè l la. Epi dlo tonbe nan dèyè machin nan. Machin nan t ap mache, li etenn epi dlo tonbe nan dèyè machin nan. Epi dlo a tonbe nan dèyè kòf machin nan. Popilasyon konnen. Machin sa san papye? Machin sa, e machin lapolis ye. Alo? Jan n te pwomèt ou li a, sèt fwa si n ap rantre nan Kap Ayisyen kote ansyen senatè Nò a, Moïse Jean Charles, te twouve l anndan Site Bannann pou l te fè yon seri de anons tèt chaje kote l te di aprè mondyal la li pral lòk peyi a epi dechouke tout moun li idantifye nan gouvènman Fils-Aimé a. Antouka Moïse Jean Charles te pale anpil koze ann al gade e tande. Pèp ayisyen, jou zèl la tonbe nan dlo, se pa jou l plonje pèp ayisyen. Yo ban nou kou, yo trimine nou, men nou la pi rèd. Non se Moïse Jean Charles. Yo frape nou a dwat, yo frape nou a goch, se bite n bite, nou pap tonbe paske. Paske nou se Moïse Jean Charles. Mwen se Moïse Jean Charles. Se ravèt ki ban m tete. Sa sa vle di? M te fè nan kay labou ki te plen fatra. Se te sou ravèt manman m te fè m avèk papa m. Moïse Jean Charles, m konnen lamizè. Yo pa ka achte m pou po patat, yo pa ka achte m pou diri, yo pa ka achte m pou farin. Nou sòti bay abatan, apre n tonbe nan vil Milo, konsa ou p ap ka lage l atè fasil. Paske nou menm, yo pa ka fè nou sezi pou sa nou pa sezi pou li. Pèp ayisyen, a chak fwa nou pale nan peyi an, nou jwenn tout kalite pèsekisyon politik. Yo trennen nou devan tribinal, TVA avè n pi rèd. Yo ba jounalis kòb pou atake nou, TVA avè n pi rèd. Yo envante tout kalite koze, TVA avè n pi rèd. Yo fè tout sa yo konnen pou yo masakre vizaj nou, TVA avè n pi rèd. Yo envante tout sa k pa bon otou de moun ki pwòch mwen. Sa p ap mache, TVA avè n pi rèd. Yo gen bri fo kote, y ap al panse pou elimine nou fizikman. Men, nati a gran, yo p ap kapab, paske nou se Moyiz Janchal. Pitit lòm nan, m te vle fè nou konnen, nou te lanse mo dòd Janjak Desalin. Lè m te di Janjak Desalin, men poukisa m te di sa? Paske premye janvye 1804, lè Desalin t ap pale an kreyòl Gonayiv, Desalin te di, Ayisyen yo, konbyen peyi ki te ede nou pran endepandans nou? Zewo. Desalin di, Ayisyen yo, malè a nou si n ta kite etranje vin pran peyi sa nan men nou ankò. Prezidan Mateli soti pou defann peyi a. Li te soti pou l vann min peyi a. Moyiz Janchal di tonnè boule sa p ap pase. Jovenel Moïse soti pou l te vann min peyi a, pou l te vann richès peyi a. Moyiz Janchal kanpe, li di tonnè boule sa p ap pase. Ariel Henry vini pou l vann peyi a. Moyiz Janchal di an verite sa p ap pase. Jodi a, m pa wè kòman yon fo milat, yon fo milat k ap viv bò katedral, panse li ka vini pou l ta vann peyi sa a. Tonnè boule li pa kapab. Pèp ayisyen, toutan Moyiz Janchal gen vi, toutan Moyiz Janchal ap mache, toutan nou solidè avè l, Ti Mari p ap monte, Ti Mari p ap desann, pa gen moun ki ka vann peyi sa a. Pèp ayisyen, yo rele m devan tribinal, olye se mwen k kouri, se yo k kouri. Paske Moyiz Janchal pa pou kò l. Moyiz Janchal se pitit peyi a. Moyiz Janchal pa pral pote yon kostim sou li pou bèl twal. Paske koulè Moyiz Janchal se nwa e wouj. Drapo Moyiz Janchal se nwa e wouj. E pou drapo ki chita non fas orizon non. Paske nou p ap kouche devan moun e nou p ap mete tèt nou devan moun. Kèlkeswa moun ye a, m ap fout gade w nan je, paske Desalin pa t aprann nou pou n te gade moun nan je. Nou genyen Desalin nou an ki te ban nou yon drapo vètikal. Sa vle di, kanpe dwat, gade blan nan je, gade milat nan je, gade abolotcho nan je, gade vakabon politik nan je. Paske nou menm, nou pa genyen moun ki ka fè nou leson nan peyi a. Ou wè mwen menm, m alèz. M pa gen kòb moun nan men m, m pa pè, m pa gen blan m gen kondisyon avè l, m pa te vole lajan fon Petro Caribe, m pa te vole lajan nan palè nasyonal, mwen menm, m pa te vole lajan nan ona. Èske w tande lè y ap site non moun nan ona, tande non Moyiz Janchal? Èske w tande lè y ap site non nan lajan fon Petro Caribe, ou tande non Moyiz Janchal? Èske lè y ap site non moun lidè politik ki nan dwa w, ou konn tande non Moyiz Janchal? Bon mezanmi, se pa mwen ki bay zam nan geto. Gade geto m yo! Geto m yo! Tout ti mesye yo respekte m. Paske se pale m. Leve men ti mesye yo pou yo wè. Leve men. Souke men pou yo wè. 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 M ta swete blan yo wè. M ta swete yo tout wè. Souke men yo fò pou yo wè. Souke men yo fò pou yo wè. Paske nou menm, nou pa bay zam. Lè gen eleksyon, m pale avèk ti mesye yo, m pale avèk demwazèl yo pou yo vote pou mwen. Pa rapò sa m pote kòm valè, sa m pote kòm diskou e sa m pote kòm entegrite avèk diyite. Lè monn antye konnen se Moyiz Janchal k ap defann entegrite, diyite, souverènte peyi Dayiti. Moyiz Janchal, nou pa mete tèt nou atè. non pèsonn moun. Mwen soti nan nò peyi a. Mwen nan Pòtoprens. Nou pa bezwen pè. Yo pa ka achte nèg kreyòl Moïse Jean Charles la. Yo eseye, yo pa kapab. Pèp ayisyen, m te antre nan konsèy la pou m te goumen avèk laboujwazi. M goumen, yo goumen avè m. M jete Ti Dye 3 fwa. E pa bat li bat mwen non. Li bay lajan. Yo ba e chaje dafè ameriken bay viza. M pèdi pou viza. M pèdi pou lajan yo bay Vètilè, yo bay Smith Joseph. Men se pa nan kapasite. Pèp ayisyen, Moïse Jean Charles gen gwo kapasite. Pafwa, m transfòme tèt mwen an diplomat. Pafwa, m transfòme tèt mwen an lidè politik. Pafwa, m transfòme tèt mwen an lidè sosyal. Pafwa, m aji kòm gran. Ou pa wè lemonn antye respekte Moïse Jean Charles? Ou pa wè lemonn antye respekte Moïse Jean Charles? Moïse Jean Charles an Afrik, Moïse Jean Charles an Azi, Moïse Jean Charles an Ewòp, Moïse Jean Charles an Amerik Latin, Moïse Jean Charles Venezyela, Moïse Jean Charles Kiba, Moïse Jean Charles Brezil. Mwen se Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles, nou pale ak tout moun. Men, nou pa trennen dèyè do pèsonn moun. M gon sèl moun m jwe avèk yo, yo jwe avè m. Militan m yo. Pafwa yo jwe avè m, m jwe avè yo. Men depi sou nou fin jwe kounye a, mwen wè kòman nou byen. Poukisa? Paske m konnen byen ki moun ki alye m, ki moun ki lènmi m. Pèp ayisyen, m ap rasire nou, tout moun ki trayi pati politik Pitit Desalin, l ap peye sa. M vin la, l ap peye sa. L ap peye sa. M vin la, m vin la, se pou m anonse lakoulè. M vin la, se pou m anonse lakoulè. Majistra, si w rele Moïse Jean Charles ankò, majistra, ou p ap ka sipòte bagay sa majistra. Majistra mwen fò w ban m vag, ban m vag majistra. Majistra Moïse Jean Charles se chouchou pèp ayisyen an. Moïse Jean Charles, menm si pèp ayisyen fache, yo pa janm di yo rayi Moïse Jean Charles. E li tèlman vrè, ann montre lemonn antye sa vrè moun sa. Souke men yo pou yo wè. Jounalis yo èske nou wè? Èske nou wè jounalis yo? Èske nou wè? Èske nou wè? Èske nou wè? Èske nou wè? Se sèl Moïse Jean Charles kòm lidè politik. Nou nan geto, nou nan vil, nou nan seksyon kominal, nou pa gen lènmi okenn kote. Men, m vin la a, se pou n bay yon mizangad. Tande, tande. Jij la di li t ap rele m 30 jiyè. Tande pou n tande istwa a. Jij la di mwen, Jean Charles, w ap vin devan m 30 jiyè. M ap pale avè l on lendi. Nan mèkredi maten, li di mwen, Jean Charles, monchè m pa ka tann 30 jiyè, w ap vin devan m tout jwè. M di majistra. Nou pa ke nou t ap tann pou 30 jiyè. Li di non, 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 non. Yo rele m on jou apre Didier kite peyi a, si nenpòt bagay pase, Didier ap di l pa t konnen. Yo rele m on jou avan Ayiti jwe, si Moïse Jean Charles nan prizon, match Ayiti a ap fè tout moun bliye m nan prizon. Yo rele m premye jou nan semèn nan, samdi, dimanch, pa gen biwo. Men, Byen konte, mal kalkile. M pa konn sa k pase moun Pitit Desalin yo. Se kalkile dife adwat, dife agoch, dife nan mitan. Si yo retounen, rele m ankò, yo p ap ka kenbe bagay sa. Nou pa nan tribinal ankò menm. Depi w ale ap asasine Moïse. Nou pa prale nan tribinal ankò. Jodi a, nou menm kòm militan, kòm konbatan k ap batay nan vil Okap, nou di konsa, nèg y ap prepare asasina pou konbatan ki wè pou popilasyon an. Jodi a yo rele Moïse tribinal pou yo te asasine l, men nou byen kontan militan Channmas yo, militan baz 47 yo, tout militan nan Pòtoprens yo, militan Dèlma yo, tankou Beke nou voye yon gwo salitasyon pou ou, ou te kanpe pou ka di konsa, Mèt Caleb se divèsyon, se yon machann peyi, jan nou te kwè nan Mèt Caleb Jean Baptiste, jodi a, nou wè Mèt Caleb kanpe, li vann konsyans li, se pou l atrake militan, se pou atrake konbatan, se pou atrake jounalis. Jodi a nou di Mèt Caleb, rale kò w, nou di jij la ki rele nou menm, pèp sa ki la a, tribinal. Si w vle, vin Okap, vin jije nou. Nou te parèt devan w, ou manke kapasite pou te tande nou nan tribinal la. Jodi a, nou di konsa jij la, nou p ap tounen nan tribinal la ankò, ke w vin Okap ou vin tande pèp la. Ou pa tande bri. Devan nou la, devan nou la, devan nou la. M respekte jistis peyi m. M p ap kouri pou lajistis non. Presyon politik li ye. Men yon moun ki vle jije m, se gouvènman k ap fè pèsekisyon politik sou mwen. Mèt Caleb. W a vin jije m Milo, oubyen w a vin jije m nan Bannann, oubyen nan Wonpwen Samari a. Ok. Lòt bagay, pèp ayisyen, si ameriken, Kanadyen, caricom, Nasyonzini, OEA, pa vin pran madigra pa l ki la. Lòt semèn, a pral gen dechoukaj nan peyi a. Se sa m vin pale la. Moun gouvènman yo, kòmanse prepare nou. M ap tann mondyal la fini pou m mete lwil, pou m mete dife e pou m mete piman nan mobilizasyon m pral fè yo. Yon moun ki pa bezwen ou nan gouvènman, retire kò anba Didier. Anba sak yo, lage Didier. E koute, èske nou se enbesil nou ye? Desalin fout ti goumen, li ban nou yon peyi pou nou, pou yon nèg soti kote l soti, li pran dekrè, li siyen 140 kontra men. Epi nou menm se enbesil nou ye pou nou rete nan gade sa? Ak mèsenè! Ak on mèsenè? Ak on mèsenè! Depi mondyal la fini, depi Eric Prince pa kite peyi a, m pral dechouke l. Nou pral dechouke l. Gade, anndan palè nasyonal, se pa polisye ki ladan ankò non. Mèsenè sèlman.